Hi guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi an nou sou chanèl Matilda Lerone pou yon nouvo, nouvo videyo. Timoun nou wè m fè intro ankò, nou wè nou janm ye a, konsa m sot fè videyo talè a, but m fin fè videyo a epi m ap panse. M ap panse avèk yon ti istwa, m di ban m ba nou istwa timoun, ban m ba nou istwa. Depi m panse yon bagay se nou pou m di yo, m pa ka di lòt moun li ke li. So gen de istwa, gen de moman w pase nan moman nan lè w te nan lekòl klasik. E te bèl ti moman wi, lekòl klasik te bèl. Bèl ti moman. M ap di nou mèsi, mèsi, mèsi. M sot di nou mèsi deja, men m p ap sispann di nou mèsi a tout moun ki abòne. E sa ki poko fè l yo, nou mèt al fè l kounya, kounya, e kounya la menm. Nou p ap regrèt, e m garanti nou sa, nou p ap regrèt. M ap kite nou avèk intro a, epi m ap tounen back. De retour après la pause, jan m sot di nou an, m ap panse avèk yon ti istwa. M di poukisa m pa ba nou istwa, poukisa m pa esplike nou ti istwa sa. Istwa, ki istwa? Men nan lekòl klasik, gen de bèl ti istwa gen de ti moman w pase, yo tèlman bèl timoun, ti moman yo bèl. So, istwa sa m pral esplike nou an timoun, sa pase lè m ap fè uityèm. Lè m ap fè uityèm, m te di nou m CM2, m t ap fè uityèm sa te pase. Èske, wi, uityèm m t ap fè. Nan de nan uityèm B. Timoun ki nan uityèm B avè m yo n ap konn sa m ap di a. Nou ka p ap sonje paske se pa nou ki te nan istwa a, but n ap konnen l kanmenm. Timoun, mwen te nan uityèm lè sa. So, m pa vle videyo a twò, videyo a p ap twò long. Paske, yon ti istwa tou kout li ye. Videyo a p ap twò long. M te jis anvi pataje istwa avè nou. M chita mwen ri istwa, m ri, m ri. Men, gon pate yo te konn vann devan lekòl la. M pa konn si l toujou devan lekòl la, CMDM. M pa konn si l toujou devan lekòl la. Men anfen, li toujou bò Metodis la. Men nou konnen Metodis la, li anfas CMDM. Gen yon machann pate anfas CMDM lan. Donk, ki vle di ke gen yon machann pate bò Metodis la. Chak maten, plezi nou, se achte pate, antre lekòl la nan maten, chak maten. Pou n al achte pate epi antre al manje pate a nan klas la. Men, se chak maten n te konn fè sa. Chak maten, sòti, achte pate, granm maten, n annik rive lekòl bonè, paske toujou mennen m lekòl. N annik rive granm maten, n just achte pate a epi antre. Nou mèt te rive a pate a anndan lekòl la, toutotan yo pa sone, mot du jour fin fèt, pou nou antre nan klas, nou p ap manje pate a. Fòk se lè n nan klas la pou n manje pate a. Chak maten te konsa n te konn fè. Ebyen, epi timoun m pa t janm konn gwo non, sa k fè sa? Men kounye a m pa renmen manje anpil, men m pa manje tout grès sa yo, m gon gwosè. Men kòmsi, lè m te nan lekòl klasik, m pa t gwo. M pral fè yon videyo sou sa, m ap fè kòmsi reyaksyon m sou ansyen foto m yo. Fè, konbyen n te ye? Nou, 1, 2, m kwè nou 4 ou 5 te konn fè bagay sa chak maten. Men, le vandredi maten, m te konn gen 2 zèdtan fransè, avèk pwofesè fransè m nan. M te konn gen, se li ki te konn fè ni kreyòl ni fransè pou nou. Donk, li fè, kou fransè a ete le vandredi granm maten. Lekòl nou te konn antre a 7 è, 7 è pou 9 è, m kwè. 7 è pou 9 è, 7 è, 8 è, 8 è, 9 è, e te fransè l te ye. Chak jou, menm si chak maten, di lendi o vandredi, n ap manje pate. Men le vandredi, se te pwofesè fransè a nou te konn genyen nan maten. E ke chak maten te konsa, se manje pate, bwè dlo, bagay sa yo. Nou te konn fè. Epi ane uityèm e ane m te gen plis kòmsi plis istwa dezòd wi guys. Se ane m pa konn sa k te pase m. M te dezòd anpil timoun. M te dezòd anpil. M te gen sè m nan ki te lekòl la avè m. Sè a te toujou ap di manman m konsa ke de Leone sa yo trè diferan. Nou konnen Leone n de Leone yo diferan. Lòt Leone ki pi piti a diferan de sa k pi gran. Sa k pi gran ti sa k pi gran te poze. Sa k pi piti a te anlè. Nan uityèm kòmsi, e nan uityèm yo premye ki premye fwa yo voye rele paran m lekòl. Yo pa t janm konn voye rele paran m lekòl. E nan uityèm sa rive. Gon bann bagay nan uityèm timoun. M pa konnen si se kòmsi paske m pa konn sa. Nan uityèm nou te vin jwenn anpil bann nouvo zanmi, nou tout te dezòd. Men depi nan setyèm, setyèm m te dezòd wi, m pa t menm jan a uityèm. Bon m tèlman te dezòd nan uityèm timoun. Ou wè yo mande kòmsi ou gen depliyan lekòl lan, yo mande pou gen 7 tou. Nan uityèm m pa konn a konbyen tou m fini nan depliyan m. Depi yo pèse depliyan w, depi ou gen 7 tou w ap deyò lekòl la. M pa t janm deyò, e m pa konn a konbyen tou depliyan m te fini timoun. Tèlman m te egzajere, e mwen m te wè m te egzajere nan dezòd mwen. E ke, timoun, nan maten, chak maten nou tout se te konsa nou te konn ye. Manje pa te devan, epi ouvè, epi nou te renmen chita, epi nou tout te chita devan ankò. Mwen, m pa t janm chita dèyè lekòl. Nan ki ane? M vin chita dèyè nan reto. Nan reto, m vin chita dèyè lekòl. Apre sa, tout ane m yo nèt, m toujou devan nan premye ranje oubyen nan dezyèm. Swa m nan premye oubyen dezyèm nan. Depi nan premyè ane jiskaske m fini. Nan filo, èske m te devan nan filo? Nan filo m pa t devan, m pa t gen plas nan filo. Nan filo m nan mitan, m dèyè, m devan, m pa t gen plas nan filo. Men filo ou konnen filo e dènye klas. Pwale. Nan filo m pa t gen plas, men nan 8, nan kòmsi lòt klas yo m te gen plas mwen. Nan uityèm, nou te toujou chita devan. Jou sa, madanm nan ap fè kou l, kòm dabitid, l ap fè kou l, n ap manje pate. Lè nou fin manje pate a timoun, Dabitid lè nou fin manje pate a, nou gen dwa bwè ji, nou bwè dlo, nou tout te gen dlo oubyen ji, epi nou gen dwa fèt pase dlo a tou. Ou konnen lè w nan lekòl, lè w nan lekòl klasik timoun, yon bidon dlo, m ap di bidon dlo, yon sachè dlo. Yon sachè dlo pou nenpòt 5 a 6 moun. Nou gen dwa gen dlo a la, n ap fèt pase, epi nou bwè. Jou maten sa, m pa konn sa k te rive m, m pa konn sa k te nan kò m, m pa konn ki devenn te gen nan kò m timoun. M pa konn ki devenn te gen nan kò m timoun. Jou maten sa a, m fin manje pate m, m ouvè kò m devan, m ouvè kò m konsa, manje pate m, nou tout manje pate nou, epi lòt medam yo, nou te bwè, nou te plizyè fi sèlman n te. Lòt medam yo bwè ji oubyen dlo, sa l te a, m pa sonje. E ke, men mwen menm se dlo m te bezwen bwè. Yo fin bwè ji a, yo bwè dlo, yo bwè dlo. Yo fini, yo bwè afè yo. Epi, lè m pral pran mwen menm, m di, a, Timoun, m di timoun, nou pa ka chita fin manje pate a devan madanm nan konsa, epi lè fini pou nou ouvè kò nou ankò, pou n ap bwè dlo. M di o mwen m fin manje pate a, ban m, ban m, ban m, ban m, ban m bwè, ban m mande pèmisyon pou dlo a. Timoun, m p ap si non pwofesè a non, m p ap si non pwofesè a. M di ban m, men yon moun ki konnen depi m gentan bay deskripsyon m di moun nan, m di konsa, li konn fè kou fransè kreyòl la, n ap gentan moun ki te CM2 m ap gentan wè kiyès. M pa konn si l fè kou nan lòt lekòl, men yon moun ki CM2 m ap gentan wè de kiyès m ap pale. Kounye a la, timoun, kounye a la, mwen annik fin bwè ti dlo a. Mwen annik fin manje pate a. Epi m di, lè timoun yo fin bwè dlo a, m di, timoun, nou pa ka fè sa. Nou pa ka fè sa. Fò n mande pèmisyon. M di, fò n mande pèmisyon. Yo di konsa, pèmisyon pou kisa? M di, oh, bon nou fin chita nou ouvè kò n devan, de premye ranje. Nou te konsa timoun. Non, nou pa t an liy non. Tankou nou te, m kwè nou 7 li te ye. Nou te 1, 2, 1, 2, 1, 2, epi lòt la te pou kò l devan. E di nou te kòmsi 3 ranje epi yon grenn moun pou kont li. Swa nou 6 oubyen nou 7 li te ye. Menm si nou te 1, 2 dèyè, nou te nan dezyèm nan mwen menm. M pa t devan, devan nèt. Nou konnen kòmsi m pa gen gwo wotè, m pa wo. M te toujou devan nan tout klas, m pase m toujou devan. Swa nan premye ranje oubyen nan dezyèm ranje a. Sa, m te nan dezyèm nan. Epi, nou fin manje pate. E mwen menm, yo fin bwè dlo yo, m di nou pa ka fè sa, fò n mande pèmisyon. M rele pwofesè lan, m mande pèmisyon èske m ka bwè dlo. Li gade m, li di m konsa, li gade m anvan, fon bann t ap gade m, m pa janm bwè dlo a. Mwen, nòmalman, si m di sa, si m mande pèmisyon èske m ka bwè dlo. Kòmsi m entewonp tout klas la, tout moun silans, e madanm nan chita kanpe ap gade m. Paske tout moun ap tann repons madam nan pou m bwè dlo a epi pou kou a kontinye. E ke Annik rete l di m konsa, Tifi, flanke w deyò. Timoun, padon wi, si nou konnen m pa renmen pale konsa, but se konsa l di m, jan l di m nan m ap di nou l konsa. Li tifi flanke w deyò, ou fin chita, nou manje pate nou nan klas la, kounye a w ap vin di m si w bwè dlo, flanke w deyò. Timoun, m sezi, sezi timoun. Timoun nan di e bon pou ou. Timoun nan fin bwè dlo menm. Pou mwen menm li pa wè nou. Si chak maten m vini m manje pate ou pa janm di m anyen. Pou mwen ou pa wè m. Ok. Pase nan valiz la m met pate a, jan nou konn manje lè nou nan klas n ap manje. Ou annik rale pate nan valiz epi ou met nan bouch ou, ou konsa. Ki moun ki pa t konn manje konsa? Pwofesè ap pale w konsa. Tout moun te konn fè l. Pou mwen menm li pa wè m. Timoun, wè gen de, timoun, gen de fwa. Nou konn ap fè yon bagay nan klas la, nou panse pwofesè a pa wè nou. Pwofesè a wè nou wi. Li pa okipe nou. Ya, gen de fwa pwofesè a wè nou epi li pa okipe nou wi. Li wè se yon ka pèdi. Sezi, li di konsa, Flank deyò, ey tifi, flank deyò. Ou fin manje pate w kounye a w vin di m ap mande m pèmisyon pou bwè dlo. Flank deyò. M leve timoun tou wont. M leve leve. Lè sa m tou pran ti dlo m nan tou frè m sòti sòti m al bwè dlo a. Gen de moman ou wè, gen de bagay w ap fè lekòl. Ou panse pwofesè a pa wè w, pwofesè a wè w, pwofesè a wè w, li wè sa w ap fè a. E gen anpil lòt bèl ti istwa. Istwa uityèm yo bèl, istwa uityèm yo bèl wi. Pa konn si m ka kouri bay yon dezyèm istwa nan sa. M sonje, kòmsi, jan m di nou an, lè w gen 7 ou nan depliyan w, y ap mete w deyò lekòl la. Mwen menm, nan uityèm, m pa konn a konbyen tou m fini. So, tout moun la konn Mesye Nicolas. Tout moun CM2 m konn Mesye Nicolas. Bonjou guys! Nan uityèm toujou. Wè uityèm sa m pase, m pase, m pase. M fè nan uityèm sa. Bonjou. E, yo pa dakò ou rete nan klas lè ou kòmsi ou, lè, yo pa dakò ou rete nan klas lè rekreyasyon. Men nou te renmen ret nan klas lè rekreyasyon. Mwen e plezi m sa depi rekreyasyon, m ret nan klas. Lè gen kou m pa renmen ret nan klas, kou gen rekreyasyon m renmen ret nan klas. Nan klas uityèm sa, kou gen kou, m pa nan klas. Kou kou a fini, m nan klas la. Depi kou fini, m vin nan klas la. Kou rekreyasyon, lè pou m sot deyò a, m pa sot deyò, nan klas la pou m rete. Bonjou! Men te gen mesye Gabriel tou. Te gen mesye Gabriel, te gen mesye Nicolas. Anpil moun ap konn kiyès m ap di, moun m ap di yo. Kounye a la guys, jou sa, nou rete nan klas, nan rekreyasyon. Men lekòl la nan yon sans, jan lekòl la ye a, kòmsi gen de, gen kòmsi plizyè wout ou ka rive yon sèl kote. Tankou, gon eskalye sou bò sa, youn sou bò sa, nenpòt depi ou fè ladan yo w ap rive menm kote a. Donk, kote klas uityèm mwen an te ye a, si w fè nan eskalye sa ou fè nan sa, w ap rive pi rapid nan sa paske e nan bò sa klas la te ye, e de klas m kwè pa jan nan gran jan m ap di nou an, e ke lòt bò an, lè w pase w ap pran plis tan. E lè sa timoun yo pa t janm, yo pa t vle vre pou rete nan, pou rete nan klas lè rekreyasyon. Mwen e te plezi nou sa. Epi, jou sa, yo, nou nan klas la, n ap pran plezi nou, n ap pran plezi nou, n ap bay blag, chita, pale, bagay, nan klas la nou manje, nou bay blag, tout afè nan klas la, rale telefòn nou, de byen ke yo entèdi telefòn, menm se telefòn n ap rale pou n ap veye pou n kouri antre telefòn nou. E lè sa, nou nan klas la, epi, men nou pa t konnen si gen plan sa ki ta fèt pou nou. Pa sèlman mwen avèk zanmi nou, te gen lòt plis lòt moun nan klas la tou, wi, men yo pa t dakò, te gen apeprè yon 10, yon 10, nou 10 oubyen nou 11 nan klas la lè sa. E ke nan rekreyasyon. Yo te strik sou sa anpil pou pa ret nan klas lè rekreyasyon. De fason aske lè yon ti, yon timoun pèdi yon bagay, pou yo pa di se ou menm ki koz, pou kòmsi, pou kòmsi ou pa gen anyen. Se sa fè yo te vle ke tout moun pa rete, pou, a, pou non sèlman pou pèsonn pa pèdi anyen, e si yon moun ta pèdi yon bagay tou, pou yo pa di se ou ki te fè sa, se ou ki te pran l. E ke nou nan klas la lè rekreyasyon an, e gade m gade m wè mesye Gabriel. Men m gentan wè mesye Gabriel k ap monte. Pandan m wè mesye Gabriel k ap monte nan yon mach eskalye, m di kèt! M di timoun, men mesye Gabriel ap monte wi, fò n fè yon jan n ale. Men nou potko janm wè si mè a t ap vini sou lòt bò a, si mè a t ap pase sou lòt bò mach eskalye a pou l vin nan klas la. M di kèt, men, oh! Pou n sòti, bap bap nou rankontre a mè a. Nou, depi devan pòt la, nou tou wè mè a tou rive. E kòmsi mè a t ap vini, e mesye Gabriel vin pase apre, paske si mesye Gabriel te pa te kòmanse mache anvan, li t ap rive anvan nan mach eskalye l pase a. Donk, e kòmsi yo vin kontre nou nan klas. Mwen genyen 6 tou nan depliyan. Mwen manke on sèl pou m deyò lekòl la. Tout, tou sa pou dezòd m pran tout. Pou dezòd. Tèlman m te dezòd. Mwen manke yon sèl grenn tou pou m deyò. M pa gen kote pou m met kò m. Kounye a, kounye a, m pa gen kote pou m met kò m. Chak fwa m panse a bagay sa yo, m ri. Tèlman gen bèl ti istwa. M pa gen kote pou m met kò m. Lè m wè, m rive nan klas la, m wè mesye Gabriel kanpe, li te renmen kanpe konsa, oubyen mete men l konsa dèyè do l. Epi mè a menm ki rive sou nou. M di, kèt, nou mouri. Te gon ti bagay gri timoun. Timoun CMDM yo ap konn ti bagay sa byen. On ti bagay tankou on kote pou mete liv, pou mete dosye. Men li long epi li pa gen kòmsi kazye anndan. Li kòmsi, li just tou long. Li tou long like, li kòm, kòman m ka esplike l? Li long konsa, li long, li gon, li wo, men kòmsi li piti, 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 piti. Li, oh, bon, ok, li nan stil sa konsa. Li nan stil konsa, ok, men kòmsi konsa. Ann pran la, la, la. Men li wo, li gri. M ap eseye mete l pou nou. Li just konsa. Epi li long, men li pa gen lajè. Mwen gon zanmi m ki gentan ki antre anndan l. M gon zanmi m guys ki gentan antre anndan l, ok? Ki antre li kanpe anndan l, li te gwo. Guys, li gwo, li antre kanpe anndan bakala ki tou piti a. Li fouye kò l anndan l, yo pa kenbe l non, yo pa kenbe l guys. M gen, nou tout wè li antre, li just antre, tout moun ap sove tèt yo. Epi li just rete konsa. Li swe anndan. Mwen menm, m pa gentan antre okenn kote, men te gon ti chanm dèyè klas yo, e te klas uityèm, twazyèm, filo, e klas kòmsi se nan ki nan kwen yo. E klas, e pa klas ki nan mitan gan yo, men e klas ki nan kwen yo, ki gen ti chanm dèyè sa. Ou ka, ou te ka tou gon ti chanm pa anndan, yo te konn fèmen pòt la pou pèsòn pa antre ladan, men dèfwa tou konn ouvè l, nou konn ouvè l antre ladan. Pa gen moun ki gentan antre ladan. E depi yo antre, depi mè a oubyen mesye Gabriel oubyen mesye Nicolas antre tou, l tou al anndan l al gad si gen moun anndan l. Pandan nou, mwen m pa gentan, m pa gentan fè okenn dilijans pou m kache. Sof zanmi m nan ki gentan kache anndan ti bagay gri tou piti a. Lè m rive anba 6 tou nan depliyan m manke yon sèl pou m deyò. Ki mwa m te ye lè sa m sonje? Mwa de fevriye. Lekòl ap fèmen an jwen. Ou imajine w, m gen 6 tou nan mwa de fevriye, lekòl ap fèmen an jwen. E m manke yon sèl pou m deyò. M di kèt, e 7 tou pou deyò lekòl la. M di kèt, m cho. Sa m fè? Depi lè m rive anba m kòmanse kriye. Hey, dlo m deyò depi anba. Pa menm anba, depi lè m fin wè yo kenbe m nan, m pran depliyan, yo di tout moun depliyan. Gade, depi yo di w depliyan, se pèse tou. San ni klè, pèse tou. Depi lè moun gade m met dlo m deyò, m kriye, m kriye, m kriye, m kriye, m kriye, m kriye, m kriye. Men tout, mesye Nicolas te konnen m anpil, Leone. Tout moun te konnen m. Non, tout moun te konnen Leone, Leone, Leone. Te dezòd anpil, tout moun te konnen m. Tout pwofesè te toujou konnen m te dezòd. Men, tout sa yo lè m ap fè uityèm. Lè m rive nan twazyèm, m pa kòmsi dezòd ankò. Depi nan twazyèm, just, mwen m chanje. M pa konn sa k fè sa. L'âge amène la raison tou, sa e vre. Lè yo di w l'âge amène la raison, e vre. Dèfwa ou rive nan yon moman, just wè w chanje nèt, ou pa konn sa k fè sa. Se yon bagay m te vle chanje, men bon. Li bon pou ou, men e pa sa ou te kòmsi w te vle. E pa ou k deside lavolonte pa w chanje. E klas m pase pi de setyèm, uityèm, nevyèm, men uityèm depi m al nan uityèm. Depi m al nan uityèm. Kounye a, oh, depi lè m nan ma eskalye m ap desann al anba nan direksyon anba nèt la, m met dlo m deyò, m kriye, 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 m di konsa non, m di, se pa m pa t nan klas la, m bay pawòl, m pa t nan klas la, se moute m te moute, m t al te yon kotèks pou sè m nan, m di m te gen yon sè m nan lekòl la, m di m t al te, lè sa sè m t ap fè segond, m kwè, sa sè m t ap fè segond oubyen reto, segond m kwè sè m nan t ap fè, li pi gran pase m. M di non, se pou sè m nan, m t al te, m rekriye, m di se pou sè m m t al te yon kotèks nan klas la, m pa t nan klas la deja, se annik monte monte m al dèyè kotèks la pou li, m wè t al mande sè m nan, m te konn bay pawòl. Oh, m okipe m. Mwen pase an dènye nèt, tout moun fin pran dènye yo, mwen dèyè. Lè m rive sou mwen, mesye Nicolas di, Leone. M di, non mesye Nicolas, non mesye Nicolas, non, bagay, m di non, se sè m nan, m t al dèyè kotèks pou sè m, bagay, m ap bay pawòl. Mesye Nicolas di m konsa, mesye Nicolas pran, li di, m t al dèyè kotèks pou sè w la. M di, ou mèt mande l, bagay sa yo, ti moun tèlman gen, m tèlman met dlo m deyò, konnen lè w ap kriye anpil, ou fè. Konsa, m gentan, souf mwen gentan anlè nan kriye a, tèlman m gentan kriye. Men, se konsa m ap, tout kriye, e konsa m ap pran sa setyèm tou m pral genyen. Mesye Nicolas pran depliyan, li di konsa, An, e 7 tou ou genyen, ki fè w ap kriye konsa? Men, m pa t gen depliyan nan men m non timoun, m pa t gen depliyan nan men m. M pa t gen depliyan nan men m lè sa non, m konnen m gen 6 tou. M te konn bliye depliyan m anpil. Depi w bliye depliyan w, w ap pran 2 tou. Ki vle di ke m gen 6 tou, non sèlman m fin nan rekreyasyon m chita nan klas la, m ap pran yon tou pou li, e m bliye l ankò m ap pran yon dezyèm tou. Sa fè m 8 tou, m ap gen nan depliyan. Gade! Depliyan nan men mesye Nicolas, men gen 2 depliyan, gen youn nan men w, youn nan men sansè la, youn nan ret nan direksyon an alò. Kounya la, mwen fin bay, mwen fin di m pa gen depliyan nan men m, li di pa gen depliyan Leone, m di non m pa gen depliyan, li di e 2 tou w pral pran wi. E la mi met dlo m deyò, m di non mesye Nicolas, non mesye Nicolas, m pa t al, m pa t al, m pa t nan klas la bagay, se moute m te moute, m ap bay pawòl. Lè mesye Nicolas wè se depliyan, li di konsa, an Leone, e 6 tou genyen, e 6 tou genyen k fè w ap ban m pawòl konsa. Li di, e 6 tou genyen k fè w chita w ap ban m pawòl konsa, ou pa t nan klas, ou pa t nan klas. E 6 tou genyen. Men timoun sensèman, m pa konn si m te pran setyèm tou a, m pa konnen paske li t annik fin, depi yo fin di w, depi w fin pa gen depliyan nan men w, se yo ki gen pou konn sa pou yo fè a depliyan an. Swa pou yo pèse l, m pa konnen, yo pou konn sa pou yo fè pou ou, si y ap ba w 2 tou pou yo ba ou l, si y ap ba w 1 tou pou yo ba ou l, oubyen si yo p ap ba ou l pou yo pa ba ou l. Men règ lan di, si w bliye depliyan w, w ap pran 2 tou, paske depliyan toujou toujou nan valiz ou. Mwen m toujou ap bliye, si pandan pa t pèdi e chans, si pa t pèdi, m pa t janm vin lekòl a depliyan, si pa t pèdi e chans. M M pa konnen. Men, m pa konnen finalman nan uityèm konbyen tou m te fin a fè. M pa konnen finalman konbyen tou. Pase, tou sa, m pa konnen si m te pran l ou pa. Li ka ban mwen, men nan fen ane a, m pa t konn gen motif ki te di m te deyò lekòl la. Non. Pase, nòmalman, depi w gen 7 tou, ou deyò. Depi w gen 7 tou, ou deyò lekòl la. Mwen m pa konnen, m pa konn si m te genyen la, si m pa t genyen. Men timoun fè je m chèch, m kriye pou m di non, m pa t fè anyen. M kriye timoun pou m di non, m pa t fè anyen. M pa t e sè m nan, e sè m nan te si, e sè m nan te sa. Timoun so, istwa sa yo tèlman, m pa konn si m te pran dènye tou a non. Gon lòt istwa k pase nan tèt mwen ankò, videyo a ap twò long. Timoun, si nou bezwen plis ti istwa sa yo, plis ti istwa, istwa sa yo, si nou bezwen plis istwa, n a fè m konnen nan kòmantè yo. M ap pote plis ti istwa sa yo pou nou timoun, pou nou ka ri avè m. So, se bagay ki pase, kounye a nou ka ri yo. Gen de bagay, gen de istwa ki fin pase, ou pa ka ri yo. Men, gen de istwa w ap viv, ou pa ka ri yo. Men lè yo fin pase, ou oblije ri yo. So, m ap di ankò mèsi avèk nou tout ki abòne. Se la ti videyo a fini. And tout moun ki poko abòne yo, m ap di nou pou nou abòne kounye a. Nou p ap regrèt, e m garanti nou sa, nou p ap regrèt. N ap rewè byento nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne, kòmante, like and pataje.